Hello, hello, cheri m yo. Jan n ap gade la, se aktris pa nou an, n ap gade sou ekran. But mwen ta pral nan yon ti fèt. M di ban m fè yon ti vlog pou nou. Sa se mwen menm ki prale la. Baw! Mwen rive nan club lan, ki se Coin the Club Hotel. M rive devan baryè lan, mwen desann taksi, epi m ap fè ti videyo devan club lan. Bagay sa yo te vrèman bèl, timoun. Mwen envite w al vizite si w rete kay Jakmèl, paske l vrèman bèl. Sa se nan espas lan kote m pral antre an. Sa se antre a, timoun. E sa se mwen k ap fè ti videyo. Mwen rankontre kondisip mwen, epi m tou fè ti videyo avè l. Li di m ba l views lan, m oblije ba li l paske yon atis pa yon jwèt. N ap fè ti pale, but m pa ka kite mizik yo pase pou yo pa ban m dwa dotè. Sa se mwen menm k ap antre anndan an. Anndan an vrèman bèl, timoun. Ti limyè ka fè piyòp piyòp tout kote. Sa se tab, chèz, tout bagay. Gade avè m. M pa kite mizik yo pase paske mizik yo ka gen dwa dotè. M pa vle yo ban m dwa dotè sou chanèl lan. Sa se mwen menm, m poko chita. La m chita, m ap enjoy ti mizik. M ap bwè ti Prestige. Talè w tande m bwè 2 Prestige la, m sou, timoun, paske m pa ka bwè anpil Prestige. Bon, m panse ke sware sa m te bat rekò a, paske m te bwè yon bon ti Prestige. M ap enjoy ti mizik mwen, m ap enjoy. Nou p ap ka enjoy mizik la avè m, men se yon mizik m renmen anpil, anpil, anpil ki t ap pase la, ki se Guy Wewe, ou bèl, ou bèl anpil cheri. Mwen vrèman renmen mizik sa. Se li k t ap pase, m t ap enjoy. Ok, gade avè m, gade avè m, timoun. N ap enjoy, n ap enjoy, n ap bwè byè, n ap fè sweet. N ap gade la. Mwen m pa bezwen moun pou m pran plezi avèk tèt mwen. Depi m ale, m sòti an gran fanm, m sòti a lajan nan pòch mwen, m bwè pou kò m, m pa bezwen nèg pou sòti avè m. M pran plezi m pou kò m, dayè B pa la. M sòti pou kò m. M pa vle B fache. M ap enjoy, timoun. E lè a prèske rive. Jan nou wè figi m la, m gentan prèske sou la. M gentan prèske sou. Jan n ap gade m la. M pa ka bwè anpil non. Anndan an vrèman bèl, timoun. Si w rete kay Jakmèl, mwen envite w al gade espas lan. Li vrèman bèl. E sa se mwen k fè ti foto pandan m chita ba w nan ti foto a. Epi m fini, timoun.